Bonjou tout moun, bonswa tout moun alawonnbadè, m ap salye nou. Ebyen, espas sa a, se espas pa nou. Se espas pa m avèk ou. Kote m pral pote enstriksyon an kreyòl pou nou. Ebyen, n ap gen chans pou nou ri ansanm, pou nou aprann ansanm. Konsa, w ava tande pwovèb kreyòl mwen yo. Yo pral pote w a reflechi. Dèfwa, w ap fè yon ti kriye, w ap fè yon ti ri. Ebyen, konsa n ap avanse, konsa n ap monte Ayiti pi devan. Oke? N a wè yon lòt moman. Bonjou. Men yon lòt pwovèb mwen pote ba nou jodi a. Bwa pen pa kouto, li p ap janm ka tranche pen. Bwa pen pa kouto, li p ap janm ka tranche pen. Al reflechi sou sa.